Mezanmi, ta sanble atis Rutshelle Guillaume malad. Men nou pa konn kisa li genyen. Li pa di kisa li genyen, men sou Instagram, li mete kote li malad, moun vin wè l, moun pot kado pou li. Mwen pote, mwen di nou sa fanatik li yo pou nou ede li priye, menm lè ke nou pa konn sa li genyen, nou pa ta kontan pou atis la gen yon bagay ki mal. Ok, an nou ede l priye. Bonjou, bonswa, se zanmi nou Yvonne. Jodi a mwen pote yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a se atis nou an, Rutshelle Guillaume ki malad, mwen pote l pou nou, ok, pou nou ka ede l priye. Pa bliye, lè nou fin gade videyo sa, peze ti klòch la, kòmante, abòne, pataje, like. Mwen renmen nou anpil. Oh, fòk nou ede li priye. Instagram ni ke li malad, menm lè ke nou pa konnen kisa li genyen, men lapriyè se kle, lapriyè ka fè tout bagay. Nou pa ta kontan anyen mal rive atis nou an, fòk nou ede l priye, nou ede l priye, nou ede l priye avèk lafwa. Genyen moun ki te vin wè l, ki pote kado pou li. An nou priye, an nou priye pou atis la, men nou pa konn kisa li genyen. Gen yon zanmi l ki pote, ki vin wè l, li di bat pou tout nwit yo avè m. Mèsi cheri pou tout lanmou ak pasyans ou. Sa se yon zanmi l ki vin wè l, li di zanmi an mèsi, zanmi an te fè tout nwit avè l mèsi ak lanmou li ansanm avèk pasyans li. Se sa. Ok, zanmi te vin wè l. Wi, m konnen nou pa gen Instagram, men mwen pot ti videyo sa pou nou, pou nou ka ede atis Rutshelle Guillaume priye. Ou konnen, nou pa ka, nou pa konn kote l lopital, nou pa ka al wè, se sa nou ka ba li kòm kado, priye pou li. Gen yon moun ki te pote yon flè pou li, li di moun nan mèsi. Li malad, an nou priye pou li, nou pa konn kisa li genyen, li pa di kisa li genyen. E moun k ap met manje nan bouch li, li pa byen. Gen yon lòt ankò ki pote yon flè pou li, di mèsi mon amour. Ya, li pwouve ke li malad. Menm lè ke li pa di sa li genyen, ou wè li genlè malad, malad li a genlè vrèman pa nòmal, paske men e moun k ap met manje nan bouch li. Se moun k ap met manje nan bouch li. Ou wè l malad. An nou priye pou li, an nou priye pou li, an nou priye pou li. Pa ta kite anyen mal rive li. Sèl sa nou ka ba li kòm kado, sèl sa nou ka ba li kòm prèv damou nou gen pou tout fanatik yo, sa nou gen pou li se priye pou li. Paske m konnen li chaje fanatik, an nou ede l priye. Sa e li di mèsi. Ya, se konsa wi, li malad, atis nou an malad, an nou priye pou li. Men mwen, m ap ede l priye. M pa renmen lè Ayisyen, Ayisyèn mwen yo ap malad, m pa renmen sa menm. Sa vrèman. M ap priye pou Bondye fè anyen mal pa rive w cheri. Pran kouraj, fè vit pou geri, ou konnen. Fè vit pou geri pou al jwenn pitit ou, fanmi w. Fanatik Rutshelle yo, an nou priye pou li, an nou priye pou li, atis la malad, menm lè ke nou pa konn sa li genyen, men li malad. Li malad, se moun ki met manje nan bouch li. Tèt chaje, tèt chaje. Wi, enben se la mwen mete fen avèk videyo a. M ap di nou yon gran mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl la e m ap di byenveni a moun ki poko abòne yo. Pa bliye kòmante, pataje, like. Mwen renmen nou anpil. Se zanmi nou Yvonne. An nou priye pou atis Rutshelle Guillaume ki malad, ki kouche sou kabann lopital. Sa vrèman tris, sa vrèman tris pou nou wè atis nou an malad. An nou priye pou li, pou li bon, pou li geri, pou li vin lakay li, pou anyen mal, pou pa gen yon gran, yon gwo maladi. Ok, ou konnen, tout moun la pou malad, men m pa renmen lè moun nan malad, m pa renmen lè moun malad ditou, ditou, ditou. Tèt chaje, depi w wè moun nan malad, kouche sou kabann.